achte chèz lan. Chèz lan la ansanm avè nou. E nou ansanm avèk Jessica maten an, avèk manman an tou. E nou fè yon ti pale ansanm avè yo pou remèsye moun yo, jan yo gentan fè l la. E manman Jessica, pale ansanm avèk tout entènot yo ann Ayiti ou ankò aletranje ki te ede w pou achte chèz lan. Gen lòt bagay ki bezwen fèt toujou, pale ansanm avèk moun yo, ou gen posiblite pou fè sa. Bon, maten an se te yon reyèl plezi. Pale pi fò manman. E m di Bondye mèsi an premye, li fè nou dòmi nou leve, e m di bonjou a tout moun ki te kanpe, ki te reponn avèk demann Jessica te mande pou yo ede l la, e ni mwen menm tou. M di mèsi a tout zanmi, tout frè, tout sè ki te reponn avèk demann sa. E m di Bondye mèsi tou, e mèsi tout medya k ap fè bon travay, k ap riske vi, paske depi se lan branch sa w ye, se vi w ap riske, men m konnen Bondye, menm Bondye ki kòmanse a, se li k ap fini. M di mèsi avèk tout frè, tout sè ki te reponn a demann sa, ki te fè m resevwa chèz sa pou Jessica, avèk ofrann de volontè yo te reponn avèk nou. Mèsi. Ebyen, e n ap di tout entènot yo, e nimewo, menm nimewo toujou la, e 48 48 92 35, se nimewo pa jounalis la. Ou menm ki ta vle ede Jessica, ou ka toujou ekri nou, WhatsApp, ou ka rele nou, +509 48 48 92 35. W ap toujou ede Jessica, jan l di nou an, yo voye l tounen jodi a pou kòb lekòl. Lekòl la se 6000 dola li ye, 6000 dola ayisyen, e pa US, 6000 dola ayisyen. W ap wè chèz la li gentan la. N ap ouvè l. Ay chèz lan, nou te pati paske pa chèz lan. Nou ka toujou ede Jessica toujou pou afè lekòl li. Li di ta renmen pou kay lan, kay manman l lan fèt. E kay lan pa bon, se kay solèy li ye, li pa kay lapli. E nou kapab antre pou nou vin vizite kay lan. Gade. Se kay kote Jessica viv. Se yon kay solèy, menm solèy la pa kay solèy. Paske lè lapli tonbe, tout tan lapli a pa pase, mwen pa ka kouche. E konn gen defwa tou, lapli a konn fè nenpòt 3 jou. 3 jou a se yon 3 jou vèy de nwi li ye pou mwen sou yon chèz. E malgre ti kabann nan, m fè yo monte sou li, pafwa yo pa ka alèz vrèman vre, se kivèt mwen mete sou li, y akwokiye. Se ke mande yon otorite k ap tande mwen, tanpri yon bon papa, bon kè, yon bon lafwa, y a reponn, y a gade sa yo ka fè pou mwen nan dosye kay la paske m pa kapab. Tè a se pou ou tè a ye? Wi, tè a se pou mwen, men m pa kapab. Ou pa gen mari? Non. M ap viv a 3 timoun. Ok, ok, ok. Alò, e se sè Jessica ki endikape? Wi, sè Jessica, kòm dezyèm pitit mwen ki endikape. Men se pa kapab, m pa kapab vre paske prèske m pa dòmi anndan yon kay vre. Paske rele sa, si Bondye fè m gras, se gras Bondye paske si e te nenpòt kote tankou m te, m te ka viktim avè yo. Paske lè w ap gade, lè lanp limen, se tankou e deyò lanp lan limen vre, paske l pa yon kote. Lè lapli tonbe, kisa w fè avèk 3 timoun sa yo, sitou avèk Jessica ki endikape? Bon, lè lapli tonbe, gen defwa se mwen k ap veye, e konn gen defwa tou, si e pandan m nan fon somèy, lapli a gen dwa ap tonbe, se dlo t konn reveye m. Se dlo t reveye mwen, epi lè sa m ap pran tan, epi m ap fè yo aranje yo anlè a, epi mwen menm m chita sou yon ti chèz, m ap tann. Men mwen gen yon sèl ti kabann, nou ka rele l yon 4 pikèt, yon sèl ti kabann. E ou di w gen 3 timoun, e kòman w fè avè yo? Kote yo kouche, tou sa? Wi, ou mèt pale, wi, di m non, kòman yo kouche, kòman w fè avè yo? Tankou e pa kouche yo kouche vre. Sa pa rele kouche paske lè yo rive anlè a, youn pa ka lonje pye. Paske kivèt la deja nan pye yo deja, se ke y akoukiye, y akoukiye. Sa vle di ou ta renmen e pou on moun ede w, pou kanmenm ou ka fè ti kay la. Ti kay la. Pou dòmi. Pou m dòmi, pou m pare lapli. Wi, w ap gade lari mwen se. Wi, m pare lapli paske w ap gade prela, prela ap fini. E lè lapli ap tonbe tankou e menm jan a deyò a l ye paske planch lan wè k konsa la, tout sa yo la se bay yo demoute paske m pa gen mwayen paske. Sa vle di nan lari w ap dòmi la? E nan lari m ap dòmi. Men talè a nou wè pandan n t ap pale a Jessica, Jessica t ap kriye. Ou menm ki manman, kòman w konprann kriye Jessica t ap kriye a? Bon, kriye Jessica, se dèske gen defwa, yo konn bay rekreyasyon nan lekòl la, men avèk rekreyasyon lòt timoun ap sote kòd, y ap jwe, e li menm li ta anvi jwe tou. Li pa kapab. E sa konn rive tou. Sa pote l chagren. Ok. Ebyen, e raple, raple moun yo nimewo telefòn nan, e ou kapab bay li, e pou tout moun kapab rele, rele w, ankò mwen menm, Wi. pou kapab jwenn ansanm avè w. Raple nimewo telefòn pa w la, avan tou. Nimewo telefòn pa m, se 35 22 60 40. Ok. Nimewo, dezyèm nimewo telefòn jounalis la, se 48 48 92 92 35. Ok. E m di mèsi tou avèk tout moun ki te ban m sipò yo lan chè Jessica e konsa tou. Menm Bondye kòmanse te voye nou sou wout, nou te bay Jessica sipò e menm jan tou. M mande nou na ede m tou nan dòmi m paske pa gen dòmi vre paske depi lapli ap tonbe pa gen dòmi pou mwen. Men avan w ale, Jessica pa t gen chèz oparavan, kòman n te konn fè pou n mennen l lekòl? Bon, chèz li te gen oparavan, chèz la te vin fini. Li te vin arive l fini, se avèk fil de fè m te mare l pou l te ka woule. Ebyen, n ap di tout moun, e tout papa bon kè, tout manman bon kè, kontinye ede Jessica avèk tout manman l, nou konnen sitiyasyon an. Pa ezite, rele manman Jessica, ekri manman Jessica, ou pa jwenn li tou kapab rele m tou. Travay la ap kontinye pou Jessica ale lekòl. Yon timoun ki gen 19 lane, k al lekòl pou la premyè fwa. Li fèt 5 avril 2002. Se pa mens bagay li ye. Ou wè, li gen volonte pou l al lekòl, men fot de mwayen, ou wè, maten an yo voye l retounen pou kòb lekòl. Wi. E a note tou, Jessica pwomèt moun yo li ta vle fini etid klasik. Ta vle fini etid klasik. Wi. Anben, ou menm zanmi m ki an Ayiti, aletranje, oubyen yon otorite k ap gade videyo sa, k ap gade videyo sa la, ou kapab entèveni pou fè yon bagay, Bondye ap remèt ou sa. Mèsi, tchaw tchaw, a la pwochèn. Pa bliye non pa m, se Tayson Lartigue, ti jèn jounalis la. Nou te gen ansanm avèk nou Marckendy Victor. Victor. Yes. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Dakò. Jessica, yon dènye mo pou nou ale. Yon dènye mo. Mwen gade kamera. Gade kamera. Yon dènye mo. M ap di mèsi a tout moun ki te ede m. Mèsi. A la pwochèn. Gade, gade kamera, gade kamera. Pale pi fò. M ap di mèsi a tout moun ki te ede m. Mèsi. A la pwochèn. Dakò. Mèsi anpil Jessica, Brunache, nou kontan wè w e n ap wè w ankò. Jessica, ou pa ka woule chèz la pou kont ou? Fè yon ti woule l pou kont ou m wè. Fè yon ti bak avè l. Pouse l vini manman, pouse l vini, pouse l vini. Ah, Jessica genlè fò. Ok. Wè jan m rive la wi. M poko janm rive. Ese nou rive avan. Ki bò? Enben pa pwoblèm non. Timoun yo konn ap fè lago, m pa ka fè lago e chita m chita. Mèt la konn di m an soti deyò, m pa. Bonjou Jessica Brunache, kijan w ye? Mwen byen gras a Dye, ou menm? Nou anfòm. Jessica Brunache, nou konnen dènyèman nou te fè yon entèvyou ansanm avè w, e kote e ou te esplike nou e sitiyasyon ke w te ye e moun yo te wè w tou sou rezo sosyal yo, kote ou se yon andikap e ou fèt konsa, ou pa ka mache. Di nou, e jodi a la, e gras avèk e plizyè sipò moun e an Ayiti ankò aletranje, w arive jwenn yon chèz woulant pou w pa trennen atè. Ak ki santiman jodi a ou jwenn chèz sa a pou w ka kapab e mennen aktivite w, al lekòl, al legliz? Kòman sa ye pou ou? M ap di tout moun bonjou. Tout moun ki te ede m yo, m ap di yo mèsi pou sipò yo te ban mwen. Epi tou, yo te ka fè m jwenn chèz la. M ap di mèsi avè yo. Pou yo toujou kontinye ede m pou m kapab fini lekòl mwen, etid mwen, tout bagay nèt. Ok, Jessica, nou remake maten an, jodi vandredi, e gen lekòl, e ou pa al lekòl, mwen tèt ou gentan byen bèl, ou te gentan penyen. Sa ki fè ou pa al lekòl jodi a? Mwen pa al lekòl jodi a poutèt kòb lekòl, yo voye m tounen poutèt kòb lekòl. Ok. Men konbyen kòb lekòl la ye pou tout ane a? Lekòl la, li pou tout ane a 6000 dola. Ok. 6000 dola ayisyen? Wi. Ok. Men kisa direktè lekòl la di nou? Èske manman w oubyen ankò ou menm pa t mande yon men leve pou te ka tann nou, pou nou te ka peye yo? Kisa nou di yo? Mèt lekòl la di konsa li p ap pran pawòl paske li nan konpozisyon, nou prale li p ap pran pawòl. Depi nou pa vin ak kòb la, li p ap pran pawòl. Li p ap pran pawòl. Men kijan w santi w menm aprè sa k rive w la? Kijan w santi w kounye a la menm? Ou wè tout timoun yo lekòl ou menm ou lakay ou. M pa santi m byen non. Gade kamera. Ou pa santi w byen? Ok. Jessica, ou gen anpil moun k ap gade w la, k ap tande w, e ki te ka toujou reponn avèk bezwen yo. Men se kisa w ap mande menm? M ap mande pou yo ede m peye lekòl mwen, pou m ka fini lekòl. Lè fini pou yo ede manman m fè kay la paske lè lapli tonbe, tout tan lapli pa pase, nou p ap kouche. W ap pale de kay, kay ki kay w ap pale la? La kay sa a? Wi. Kay sa e kay manman w? Wi. Depi konbyen tan n ap viv nan kay sa a konsa? Aprè 2 janvye. Ok. Sa vle di ou ta renmen pou yo ede w pou nou ka refè kay la, pou nou ka dòmi paske lapli tonbe, kay la pa bon. Wi. Sa se yon kay solèy li ye? Wi. Li pa kay lapli? Wi. Ok. Ou renmen lekòl anpil, Jessica? Wi. Ki klas w ap fè? Dezyèm, premye ane. Premye ane fondamantal? Wi. Ki garanti ou ka bay moun k ap gade w la, piske w di ou bezwen fini lekòl ou, ki garanti ou ka bay moun yo ke w ap fini lekòl la tout bon? Pou yo ede m peye lekòl mwen pou m ka fini, pou m ka plis avanse lekòl tou. Paske manman m pa gen mwayen. Men kijan timoun lekòl yo wè w nan lekòl la, avèk andikap sa w genyen an? Yo pa fawouche m, yo jwe avè m, yo pale avè m, yo ankouraje m. Ok. E direktè lekòl la menm, èske li toujou trè konpreyansib anvè ou menm, pale ansanm avè w kòrèkteman, ba w konsèy? Wi, li konn pale avè m, wi. Ok. Yo pa konn kale w pou leson? On sèl lè m te pran baton. Poukisa ou te pran baton an? Gen yon leson m pa t konnen, epi gon elèv nan lekòl la ki pa t konn leson an tou. Kounye a elèv la di konsa, An, mèt la w bat mwen, w pa bat Brinash. Mèt la te ban m 3 kout zengin. M wè w ap pale la avèk anpil emosyon, m wè w anvi kriye. Sa k ap pase nan lespri w? Jessica, pou ki rezon fè w ap kriye a? A kisa w ap panse la ki fè w ap kriye la? Jan n ap swiv li la, n ap pale avèk Jessica Brunache, 19 lane, Nou konnen, jan mwen te esplike nou an, ke se malfektè ki te di nou ki ta rive fè l sa pa t ka mache. Jodi a nou sou dezyèm entèvyou ansanm avè l, kote plizyè moun bay patisipasyon pou te ka achte chèz lan pou li. Jessica Brunache, e dlo nan zye, pa ka pale. Jessica, di nou. Jessica, èske se paske w wè w pa ka mache sou de pye w ki fè w ap kriye? Oubyen se kisa ki fè w ap kriye? Ban nou rezon ki fè w ap kriye a, Jessica. Jessica. Jessica, poukisa w ap kriye a? Pale avè nou non Jessica, kisa w genyen? Anyen non. W ap kriye. Jessica di nou, poukisa w ap kriye a? Pale avè nou. Timoun yo konn ap fè lago, m pa ka fè lago, e chita m chita. Mèt la konn di m ann soti deyò, m pa vle. Sa rezinye w anpil paske ou ta fè lago tou, ou ta kouri, ou ta mache, w ap pa kapab, tout zanmi w yo ap fè de seri de bagay ou pa ka fè l. Wi. Sa fè w mal anpil. Menm nan rekreyasyon ou pa konn ale? Lè se ale lekòl avèk nan sal la, epi ou retounen lakay ou. Wi. Se vrèman tris, Jessica ap esplike nou bagay yo. Ou menm e tout zanmi e an Ayiti, nan dyaspora, ou menm ki gen bon kè, ki kapab ede Jessica, ou kapab fè l nan fason ke ou kapab. Li esplike nou la maten an la li pa al lekòl akoz yo voye l tounen pou kòb lekòl. Bagay la vrèman, vrèman tris. Jessica, sa w ap fè pou nou? M pa konnen si w ap bay nimewo telefòn. Ok, e maten an, e nou retounen ankò yon fwa. Nou ansanm avèk Jessica Brunache, jan n te fè l e premye fwa. E n ap di tout zanmi e mèsi e nan non e manman Jessica ki te bay patisipasyon pou te ka achte chèz lan. Chèz lan la ansanm avè nou. E nou ansanm avèk Jessica maten an, avèk manman an tou. E nou fè yon ti pale ansanm avè yo pou remèsye moun yo, jan yo gentan fè l la. E manman Jessica, pale ansanm avèk tout entènot yo an Ayiti ou ankò aletranje ki te ede w pou achte chèz lan. Gen lòt bagay ki bezwen fèt toujou, pale ansanm avèk moun yo, ou gen posiblite pou fè sa. Bon, maten an se te yon reyèl plezi. Pale pi fò manman. E m di Bondye mèsi an premye, li fè nou dòmi.